Èske w ta renmen konnen ki longè, ki lajè, ki pwofondè yon santyèm tè ye? Konbyen mèt li mezire? Konbyen pye yon santyèm dwe mezire? Si w gen yon teren, kijan pou w kalkile konbyen santyèm li ye? Jodi a, nan epizòd 2 a, mwen pote repons sa a. Byenveni nan Haïti Création et Construction. Nou toujou ap chèche atenn 100 000 subscriber. Tanpri, abòne ak chanèl sa a pou ka ede nou rive nan objektif nou. Epi ou p ap rate anyen nan lòt epizòd k ap ede w pi byen konprann koze teren ann Ayiti. Semèn pase nou te eksplike ke yon santyèm tè se 1 pousan nan yon kawo tè. Yon kawo tè se 12 900 mèt kare. Alò, yon santyèm se 129 mèt kare. Kounye a, ki fòm yon santyèm tè? Ki longè li? Ki lajè l? Ki pwofondè l? Kite m di nou, pa gen yon moun omond ki ka detèmine alavans ki longè, ki lajè yon santyèm tè ye. Paske, yon santyèm tè kapab vini sou nenpòt ki fòm. Yon santyèm tè kapab kare, li kapab rektang, li ka won, li ka triyang, li ka trapèz, li kapab gen nenpòt ki fòm. Sa ki enpòtan, se ke sipèfisi an egal a 129 mèt kare. Sipèfisi an, nou te kapab di, se kantite tè ou ka mache sou li an, kantite tè ou ka plante a. Se sa ki sipèfisi a. Se kòmsi, si ou ta nan yon elikoptè w ap gade anba, kantite tè w ap gade ke w posede a, se li menm ki sipèfisi a. Si nou byen konprann, se pa fòm nan ki enpòtan, se pa perimèt la ki enpòtan, men se sipèfisi an. Depi longè a miltipliye pa lajè a bay 129 mèt kare, li egal a yon santyèm. Kounye a, si ou gen yon teren, kijan pou w konnen konbyen santyèm li ye? Depi w konnen sipèfisi teren an, li fasil kounye a pou w jwenn konbyen santyèm li ye. Ou kapab gen sipèfisi a an mèt kare, ou kapab gen sipèfisi a an pye kare. Depi li pa fini pa kare, swa pye kare, swa mèt kare, se pa sipèfisi li ye. Pa egzanp, si ou gen yon teren ki 20 mèt pa 20 mèt, w ap miltipliye li, l ap ba w mèt kare. Lè w miltipliye mèt pa mèt, ou jwenn mèt kare. Kidonk, 20 mèt pa 20 mèt ap ba w 400 mèt kare. W ap pran 400 mèt kare a, w ap divize l pa 129, l ap ba w 3 santyèm 10 milyèm. An rezime, si sipèfisi teren an an mèt kare, w ap divize l pa 129, w ap jwenn konbyen santyèm tè ou genyen. Kounye a, si ou gen yon teren, se an pye kare ou genyen l. Pa egzanp, si w gen yon teren ki 100 pa 100, kidonk 100 pye pa 100 pye. Lòske w miltipliye 100 pa 100, l ap ba ou 10 000 pye kare. Lòske w pran pye, ou miltipliye li pa pye, rezilta a se pye kare. Si kounye a, ou gen 10 000 pye kare, w ap pran 10 000 pye kare a, w ap divize l pa 1388,54, w ap jwenn 7 santyèm 20 milyèm. Si n ta vle fè yon rezime ankò, si sipèfisi teren an se an pye kare ou genyen l, w ap divize l pa 1388,54, w w ap jwenn konbyen santyèm tè ou genyen. Kisa yon sèzyèm tè ye? Kisa yon uityèm tè ye? Kisa yon ka tè ye? Ret branche. Semèn pwochèn, m ap vin reponn kesyon sa a. Si ou gen lòt kesyon, ou ka poze yo, epi respekte opinyon ak inyorans lòt moun. Ayiti Kreyasyon vrèman apresye ke nou pran tan pou nou vizyone travay nou fè sou chanèl YouTube la. Mezanmi konstwi kay pa ka gen fot ladan l. Se lajan, se tan k ap gaspiye. Ayiti Kreyasyon gen teknoloji pou l fè w vizite kay la avan ou konstwi l. Epi reyalize l jan l te ye sou plan an. Bèl kout kreyon deyò ak anndan kay la. Selon gou pa w, selon yon foto ou yon videyo ke w renmen. Ayiti Kreyasyon deja montre sa l ka fè. Nou pa nan mannigèt. Si ou gen yon pwojè, gwo kou piti, rele nou sou WhatsApp nan 509 37 13 99 79. Oubyen yon nimewo entènasyonal ki loje Ozetazini, 754 284 92 62. Chanèl sa sponsorize pa Bois FR, ki se yon lòt konpani ki fè pati rezo Ayiti Kreyasyon an. Bois FR travay nan finisyon mezon nou konstwi yo, ak lòt pwojè ke lòt enjenyè ou lòt kliyan ba nou fini. Bois FR spesyalize nan bwazri ak fè fòje. Mèsi paske w chwazi Ayiti Kreyasyon e Konstriksyon. Tanpri, share videyo sa. Mèsi.